Atis la, nou byen kontan w avè nou la nan komin Tit Rivyè Latibonit, paske nou wè prezidan moute sou tout rezo sosyo, li di ke Ayiti gen 18 ka. Nou ta renmen konn ki ka yo ye la menm. E bon, premye kesyon m ka poze avèk piblik mwen an, e kòm gon kamera sou mwen, m ap konnen èske se on pàn ki genyen dizèl ou gazolin, ki pàn ki genyen, èske se dizèl ou ki pàn ki genyen? Nèg yo di nèg malad adwat agoch, epoutan pa gen yon grenn moun ki malad ann Ayiti. Nèg yo anplwaye yon taktik militè pou yo pran kòb bann gang. Nèg yo anplwaye yon teknik estrateji pou yo vòlè yon kòb nan men blan, epi pou mete m an reta. Ki ka, ki ka l ye? Ka gaz? Ka gaz ye ou? Ka gaz? Ou di men ka lwil, ou di men. Oh, mezanmi, men kamera sou mwen, mezanmi, m kontan. Ay, ay, ay.